reprezante. Ou pa gon ide konbyen moun m ede Ayiti. Ou pa konnen konbyen moun m ede Ayiti. Ou pa konnen. Se wè w wè m. Ou pa konn konbyen moun m ede Ayiti. Ou pa konn konbyen moun aktyèlman la kounya la ki gentan mouri. Ou pa konn ki kantite moun ki gentan mouri. Ou pa konnen. Ou wè sèlman dènyè jou jijman w ap konnen ki valè moun m sove lavi. Li posib. Pa gon grenn ayisyen ayisyen ki ede plis moun ke mwen. Pase Brezil moun nan mande bezwen èd m ede l. Moun yo pap moute pou yo di w sa sou rezo a. Moun nan bezwen achte tikè a m ede l. M bay tout vi m pou 14 an. Si w wè dlo sot nan zye m, ou p ap konprann poukisa dlo sot nan zye m. Se paske m konnen ki valè moun ki pral mouri. M pa yon nèg tankou w wè ki sou TikTok la k ap jwe oubyen yon nèg ki sou Facebook. M vrèman ede moun. Ou konprann? Tout moun ki bò kote m ka di w sa. M vrèman, vrèman, vrèman ede moun. Se pa yon jwèt li ye. E ede moun se yon pasyon li ye pou mwen. Pase lè m dòmi m leve, se kijan m wè m ka ede yon lòt moun. Ou p ap konnen. Rezon ki rèd la ki fè m kite Ayiti. M pral esplike nou rezon an. Kisa yo fè m? Ou konnen ke m al tout kote an Ayiti. M ede moun tout kote. M ede moun tout kote. M ede moun tout kote an Ayiti. Pa gen yon kote ou ka di Ayiti m pa ede moun. Akoz de bagay bandi, Mibalè, m toujou ap mawon. M toujou ap kouri. Tèt mwen pa janm anpè. M toujou ap kouri, m toujou ap kouri. Paske an Ayiti, ou pa janm anpè vre. Paske depi yon moun konnen se bon samariten w ye, li konnen w ret nan kay la, moun nan ka just fè yon fason l al vin sou w, l al vini li friz ou. Mwen, rezon ki fè mwen kite Ayiti la, se paske yo derasine m. E sonje mo m te di w la, pòt an fè pa ka goumen avèk pòt an bwa. Men rezon an ki koz mwen kite Ayiti la. Travay m ap fè a, se yon travay kote ke li fèt avèk yon fon. Travay la fèt avèk yon fon. Lè m di w travay la fèt avèk yon fon an, sa vle di, menm si m fè live pou yon moun, mande Pearl Queen oubyen Tiwa, nenpòt moun ki konn kenbe voye cash avèk Zelle pou mwen, li pako gentan vini, m gentan itilize kòb mwen gen nan men m nan. M gentan itilize kòb m gen nan men m nan. Sa vle di travay la pa t ap janm ka derasine. Poukisa? Paske menm lè travay la wo, li ba, m toujou gon fon. M toujou gon fon. Sa vle di, se pa yon travay yon moun te ka kraze. Paske li toujou gon fon. Si w konprann sa m te a di w, ou konprann. Sa vle di m toujou gon fon. Sa vle di se pa yon travay ou ka kraze. Menm si w wè m al mande èd pou yon moun, m toujou fon fason m gon fon. Si yon bagay pase. Kote ke m ka goumen. M pa konn si yon moun konprann sa m di a. Mwen gen fon. Sa vle di mwen gen yon kòb, m gen kòb m rasanble, sa vle di m ka pran nenpòt move moman. Mezanmi, pa di m ap repwoche moun. Ban m antre ki kote sa ki fè m kite Ayiti kounye a. Gon otèl ki rele Satama. Yon otèl Okap. Pa di m repwoche moun. M annik antre touswit nan bagay la. Otèl la rele, rete, rele Satama, Okap. Akoz Mibalè, bandi te atake Mibalè, mwen nan kouri. Ou mèt kwè m di w, pa gen moun ki anpè an Ayiti. M pa janm anpè. Paske m toujou ap kouri. Gen ti kote pafwa m gen, pafwa m met tèt gwo mas m al kache. M vin Okap. M ap ede moun. Atravè Jaki, n ale kote byen lwen. M kwè nou konn otèl sa ki rele Satama. M rete Satama pou m ka ede. Paske gen moun ki pa konprann. Lè w ap ede moun, vi w se li k priyorite a. Paske si w mouri moun yo p ap jwenn èd la. Si nou konn Satama di wi nou konn otèl Satama li Okap. M ap chèche ti sekirite. Mwen pa t vle al anfème kay paske lè w anfème kay, on segonn, de twa semèn yo wè w, yo konnen w bon samariten, bon samariten, bon samariten. M ale nan Satama pou sekirite. M ale nan Satama pou sekirite. M al nan Satama pou sekirite. Guys, sa m ap di w la la se bagay ki ekri. Lè konsta fèt, bagay ki ekri. Lè m ale Satama pou sekirite. Guys, se pa repwoche. Moun k ap travay nan otèl Satama, pandan m anwo a, m fè yon pakèt tan anwo a. Lè lekòl pitit yo bezwen peye, se mwen menm. Anivèsè pitit yo, se mwen menm. Yo bezwen pran kanè, se mwen menm. Yo bezwen pran tchèk, se mwen menm. Tout bagay se mwen menm. M ede otèl la. M ede tout moun ki vin kote mwen ka ede. Sekirite, maten, Dream vini, mwen menm. Sekirite aswè, mwen menm. M pa manje pou kont mwen. M pa manje pou kont mwen. Kisa ki pase? Gen yon mesye k ap travay nan devan ki rele Stéphane, k ap travay nan antre a. Kote lè w bagay ou bouk. Madi swa. Tande byen wi mezanmi. Sa m ap di w la la avoka m pral di l. Madi swa. Tande wi, madi swa. Mwen desann avèk Stéphane nan k ap travay nan otèl la paske se moun mwen byen ansanm avèk yo. M toujou, lè yo gon pwoblèm mwen ede yo. Mwen desann anba. Otèl la gen yon sef. Gon konfrefò. Mwen pran kòb la, mwen toujou peye pou 15 jou oubyen yon mwa. Mwen ba Stéphane kòb la. Mwen bay Stéphane kòb la, m peye l pou otèl la nan madi. Pandan m peye pou otèl la nan madi, mèkredi, m dòmi, m leve mèkredi, mèkredi m ale de moun de 3 zè pou 8 è. Mèkredi a mwen antre, nan jedi, jedi maten, jedi pa egzanp non pa maten lè m pral travay, m ouvè sef la, tout kòb ale.